lòt peyi. Anpil moun pou yo krache sou sa w fè nan Dèlma, yo jis di, A, Dèlma se komin ki pi rich ki gen nan peyi a, se nòmal Wilson Eudy majistra Dèlma, l ka fè tout sa l ap fè yo. Èske nan zye pa w kòm majistra, m ta di de manyè sipèfisyèl oubyen apwoksimativ, ou rive idantifye d'autres communes de l'ère métropolitaine, si w te majistra yo, ou t ap jwenn resous nesesè, paske nou konn peyi a gen anpil meri ki pa gen mwayen, ou t ap jwenn resous nesesè pou te fè devlopman? Nou genyen les grandes villes, tankou yon vil tankou Le Cap. Ou pa ka di m, Cap Haïtien se yon vil ki pòv, Bondye. Ki gen pò, ki gen otèl, yon bèl vil. Tande, Okap se vil pa m. Lè m rive Okap, mwen Okap, ou ka kriye jodi a. Lotrefwa, mwen m leve timoun depi nan baryè Boutèy, w ap rantre depi nan baryè Boutèy, w ap rantre nan vil la, fò yo tcheke w. Paske w ap rantre nan yon vil. Ha! Jodi a lè w rive Okap, se pa sa w jwenn. Kòmsi w santi peyi an delese. Tout moun ale. Kòmsi Kap, le Cap français, peyi m te konnen ki gen yon seri de gran lekòl, gran tèt dòm. Se pa sa m jwenn jodi a. Kòm Okap, li gen pò, kòman n fè pò? Poukisa tout kòb Okap pa ka rete nan Okap? Poukisa yo oblije vin Pòtoprens? Sa di kòb Okap kapab rete Okap, Leta gen kòb pa l, men kòb pou vil la sipoze rete nan vil la. Se sa k fè yon vil vil. Sa fè y ap pale w de tèl, tèl, tèl vil tankou New York. New York se, New York se kote ki gen konbyen milya de dola, dè milya, 300, 400 milya dola pou l fonksyone. Vil New York, wi. Sa di kòman w pral rive pou yon tankou Gonayiv, pou di Gonayiv yon vil ki pòv. Wi, Okap ka gen plis bagay, men n pa kapab. Pa gen yon vil pa ka gen pò li, li gen tout pil moun sa yo. Depi gen moun yon kote gen kòb. Paske gen aktivite ekonomik. Nou Dèlma, gade Petyonvil. Kisa k anpeche Petyonvil? Wi, m ta renmen w di m ki diferans ou fè ant Dèlma ak Petyonvil? Diferans lan mwen fè paske moun yo gon ensitasyon ki pa genyen kòmsi pou moun yo. Tèl ke n ap pran le ka depi lè Lydie Parent te la. Mwen menm se moun ki kopye Lydie tou. M kopye Lydie. M kopye Lydie, lè Lydie la, Lydie se yon moun ki fè otorite. Lè Lydie vle yon bagay, li fè l. Li fè l. Sa di, gon seri de bagay, depi w lach, ou pa ka dirije. Lach pa ka dirije anyen pyès kote paske w pè. Depi w pè, la peur de mourir fait mourir de peur. Èske w kwè komin Petyonvil, pa egzanp, gen resous pou l devlope tèt li? Byen. Lè m rantre Dèlma, Petyonvil te gen plis kòb ke Dèlma. Nou pa t gen. Bon, nou te gen 93 milyon de goud pou 3 komin alepòk. Site Solèy. Taba. Taba. E Dèlma. E Dèlma. Ou konprann byen. Konprann byen sa k gen. 93 milyon. Ki di pa t gen kòb ditou. Ki di se pòv. Poukisa se pandan m monte a yo di w Dèlma rich? Kote tout ane yo, li pa t rich, poukisa se kounye a l rich? Paske gon jesyon. Ayiti pa pòv. Jou gon jesyon de Ayiti, w ap wè Ayiti rich tou. Sa di Repiblik Dominikèn pa t konsa. Chak moun nèt kòmanse nan yon moman, sa di gon kote pou rive, pou etann ou, pou konnen byen, nou gon peyi, se nou tout pou ki fè Ayiti. Jodi an, men genyen yon egzanp ki bay nan kowonaviris sa. Tout moun oblije ret nan peyi w. Ke l te siryen, ke l te milat, tout moun rete nan peyi w. Ou pa ka vwayaje, pa gen lopital, pa gen anyen, tout moun oblije ap fete. Si mande yonn si yo pa gen, mande kèlkeswa si gen nèg ki gen kòb jodi a, si yo gen yon medikaman lakay yo, si yo pa gen fèyte lakay yo. Yo ayisyen jodi a. Se di nou tout se ayisyen. Si nou tout se ayisyen, fè nou mete tèt ansanm pou nou reve yon Ayiti demen. E fè nou kòmanse mentenan. Paske peyi a pa gen tan ankò. Nou gen pi bon pèp sou latè, pi bon pèp sou latè. Nou gen yon pèp ki aksepte menm linakseptab pou Leta. Sètadi pafwa ou ap poze tèt ou kesyon, pèp la genlè vin zonbi. Paske se pa pèp ki te gen otrefwa non. Se pa pèp ki te gen epòk avan Duvalier, ou tande genyen kamoken adwat, gen, kòmsi ou wè pèp la gen tankou yon pèp ki fatige. Bon, nou gen Val ki rejwenn nou, nou pral fè tranzisyon an avèk Val toutalè. Men ban m poze w youn ou de kesyon ankò anvan ke mwen menm mwen fini.